Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Jan n ap gade a la, mèt la ap mande misye kisa ki pase, ebyen misye kontinye di mèt la ke anyen pa t pase, ke si te gon bagay ki te pase li pa t ap kache l anyen. Ebyen mèt la fè misye konprann ke Fanfan te dwe gentan nan nivo pou l rive pi wo toujou, men Fanfan pa travay ase. Yo genlè pral fè yon lòt metòd pou yo ka mete granmoun sou misye toujou paske misye poko anfòm. Ebyen se konsa diskisyon an pase ant mèt la avèk Dragon Nwa. Ebyen mèt la di Dragon Nwa pa gen pwoblèm kontinye veye sou Fanfan epi nou wè mèt la ale. Ebyen se konsa Dragon Nwa a e kòmsi misye ta di mwen bon sou mèt la men son manti m ba li m pap ka kontinye ba l manti mwen ta sipoze di li sa ki te pase a men antouka sa pase li pase nèt. La n ap gade youn nan mesye Fantom 508 yo rive sou Donaldo, kote misye pwente zam dèyè tèt Donaldo. Ebyen misye bay Donaldo mesaj pou Astrid, kote misye di Donaldo pou l di Astrid ke yo pa dwe manzè ankò. Ebyen Donaldo di kiyès pou m di, misye di ou pa bezwen konn bagay konsa. Di manzè jan m di w la ke nou pa dwe l ankò. E si l vle antre nan duel avèk nou, se li menm k ap pèdi, n ap fè tèt manzè, n ap fè tèt ou, n ap fè tèt tout fanmi an. Epi n ap gade kote misye frape do Donaldo, li di misye ale. La n ap gade kote Panda rive sou mesye Keke yo. Kote misye ap di ki derespektan sa nou fè nèg la, nou vòlè kamera l. Ebyen nèg yo ouvri kò yo sou misye kote nou wè nèg yo rive pete bal, ebyen misye, ebyen Panda rive pwoteje lòt patnè a. Epi nèg yo lage pye yo, epi Panda te kouri swiv nèg yo, ebyen jan n ap gade a, nèg yo pouswiv nèg yo jis byen lwen kote nèg yo ap pete bal, y ap kouri, y ap pete bal, y ap kouri. Ebyen duel la pral rèd nan pwochèn epizòd la k ap vini an la ant 2 klan nèg sa yo, paske bagay la pa pral dous ditou. La n ap gade kote Prepre bay FH misyon pou l al depoze 3 fèy anba yon pye bwa. Ebyen FH misye li menm ki te sonje sa Dragon Nwa te fè l, ebyen misye kòmanse ap plenyen, l ap di bòs la ann al avè m mwen pa pral pou kont mwen. Ebyen bòs la di misye degaje w ale. Ebyen n ap gade lè misye rive l al kwaze ansanm avèk Fanfan. Ebyen la pou la misye atake Fanfan. Ebyen jan n gade a misye bon sou Fanfan. Epi duel sa pa pral fini la paske Fanfan pap ret gade misye nan je. Èske misye ap rive bat Fanfan oubyen Fanfan ap met do misye atè tou? Ou menm ki ta renmen konnen repons la se ret branche pou pa pèdi anyen nan pwochèn epizòd k ap vini an la. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.